Just what you need. There's always a reason to always choose joy. There's something deeper that the world can't destroy. Smile when you think you can't. Smile, get up and dance. Smile, there's a bigger plan. The storm only lasts for a while. So smile. Happiness is wonderful, but it doesn't stick around. Walking on sunshine, then here come the clouds. You can laugh or you can cry when it all falls apart. But I believe the more you laugh, the more you heal the heart. There's always a reason to always choose joy. There's something deeper that the world can't destroy. Smile when you think you can't. Smile, get up and dance. Smile, there's a bigger plan. Good morning, bonjou, bonswa. Kèlkeswa kote w ye a, mwen kontan la ankò avèk nou pou pote yon lòt panse. Sonje, mwad me 2025, chak jou, yon panse ki konekte a byennèt total nou, wellness nou, our mental health. So we do that with the idea of celebrating May as a mental health month and bringing awareness into action. Pou nou pa sèlman ap pale de sante mantal, men pou nou prete atansyon a diferan jès senp, aksyon ke nou ka pran ki ede nou e nan byennèt total sa, in that wellness state. So, jodi a, m ap mande ou, si w lakay ou, oubyen ou kote ou kale, al gade devan glas la pou mwen, ale nan miwa, ale kote gon miwa. M pa konn si w gen yon bagay nan valiz ou, oubyen si se nan twalèt la ou prale, al devan glas la. Gade tèt ou. Epi souri. Yes. Ou mèt ri fò si w vle. Men m mande w souri. Look at yourself. Smile. Do you see it? A simple gesture. Yon ti jès tou senp ke nou souvan pa konprann fòs li. Really, we really underestimate that little gesture. How powerful it is. Wi, fò m di tou ke yon ti souri pa kab chanje mond lan, men l ka chanje yon moman. That's right. It's a smile may not change the whole world, but it can shift a moment. Ou pa janm wè ke, pa egzanp, ou rankontre avèk yon moun, epi ou gade li, epi li gade w, nou fè yon ti souri. You exchange a smile. E sa pote yon bagay pou moun nan, sa pote pou ou tou. E souri a genyen santiman ladan. E lè moun nan te ka poukont li epi l wè moun ki prete atansyon a li, sa fè l santi ke li pa envizib. Yes. You never know where someone could be at that moment in their life, where one smile from someone shift everything. Maybe moun nan ta pral gon rezon pou l kriye, and li sispann, li santi li imen, jwenn yon repons petèt a yon bagay ki te nan tèt li. So keep smiling. Smile at yourself. Smile at someone you don't even know. Yes. Menm si w pa konnen moun nan. On ti souri pa koute anyen, men li ka vo tout bagay. You don't have to pay, you don't pay for it, the person is not paying for it. But it could mean everything, because in different ways, it brings a mindset change, I would say. So, panse jodi a pou ankouraje nou to turn awareness into action. It's about smiling that brings something for you and can bring something for the other person. Yon lòt bagay pou m di tou ki trè, trè enpòtan, lè nou souri e ou lage yon seri de, kòman di sa, òmòn nan chemical ki kab fè w santi w pi byen. Yeah, when you smile, your body releases dopamine and serotonin. the chemical that lift your mood. E non sèlman li fè sa, men sonje byen, li kreye koneksyon a lòt moun sa ke w souri ba li an. Ou pa wè, pa egzanp, lè w sòti, w al nan yon makèt, oubyen ou souri bay yon moun, epi moun nan ri, souri ba ou, ok? So remember the value, pouvwa yon souri, the power of a smile. That's what we're talking about today. Ok? The power of a smile. Smile. Si w vle pete yon kout ri, ou mèt ri, but a smile is good enough. Ok? Yes. Kaye pawòl lan, souri, epi kontinye. A yon lòt jou ankò, n a pale.